Pou lemond antye wè e ke kot pèp sa ap viv. Kontinye filme. M vle raple pou moun, m vle raple pou moun ki konn Site Solèy an jeneral, kote nou ye la nou anndan Boston. Men la, zòn sa rele La Diferans. Chak ane toujou, chak ane toujou gen konkou ki zòn nan site a ki pi pwòp. Zòn sa k rele La Diferans lan, se li k toujou pote lamayòl, sa vle di l toujou chanpyon nan zòn ki pi pwòp nan Site Solèy. E nou ka remake sa, n ap gade kay yo fèt an mi. Kay sa yo n ap gade a se kote k pi pwòp anndan Site Solèy. Aprè tout rès kay yo se an tòl, se an tòl, se an katon ke yo fèt. Zòn sa rele La Diferans. 5 an de sla e kote k te pwòp anpil. Jounen jodi a men kote nou redui peyi an. Jodi a moun sa yo, si yo pa revòlte pou yo pran zam, e paske yo poko konprann sans batay k ap fèt la. Paske yon pèp ki pa gen dlo pou l bwè, yon pèp ki pa gen kay pou l rete, yon pèp ki pa gen lopital, yon pèp ki pa gen lekòl primè pou pitit li, yon pèp ki pa genyen bon jan lekòl pwofesyonèl, pèp sa a gen dwa pou l revòlte kont sistèm peze souse sa ki mete l nan kondisyon sa li a. E poutèt sa, n ap di l e n ap repete l ankò. Moun k ap di nou pale twòp yo, E pa nan 1 an, e pa nan 2 zan nou met peyi a eta l ye la. Fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye man youn man tout gen 1 an degzistans. Sa vle di se pa nan 1 an nou pral libere peyi sa. Nou pran plis pase 200 zan pou n pi, pou n dechèpiye pèp sa. Nou gen plis pase 50 an de movèz gouvènans. Kote nèg ki rele tèt yo politisyen, melanje a boujwa santi, nou kraze peyi sa. Fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye man youn man tout. N ap pran le tan kil fo, men sa nou konnen, viktwa se pou pèp k ap goumen l ye, n ap libere peyi a anba grif nou, paske jodi a n pa ka kite pèp lakay nou ap viv nan kondisyon sa l ap viv jodi a la. Jodi a li lè pou n sispann pale de sa yo, paske men nan ki kondisyon, men nan ki eta pèp la ap viv. Ok, men li. Èske w wè, èske w wè ki avni pèp sa a? Ki avni timoun sa yo? Ki avni moun sa yo? Ki avni moun sa yo? 5 an de sla nou di se youn nan zòn ki pi pwòp nan Site Solèy. Depi yo fè konkou Zòn ki pi pwòp nan Site Solèy, zòn sa toujou chanpyon. Jodi a men kòman l ye. Ok. Men kòman la diferans ye nan Site Solèy. E poutèt sa batay pou libere peyi sa, moun k ap di nou nou pale twòp, li lè pou nou fè aksyon. Nou menm nou p ap goumen, nou p ap goumen avèk san cho. Nou p ap goumen avèk san cho. Nou konnen batay n ap fè a, nou konn ki kote nou vle rive a batay ke n ap fè a. Se poutèt sa, nou di pèp la, rete tann modòd. Rete tann fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, se poutèt sa n di moun yo, chak lè nou di yo ann avan e ke yo gen pou yo swiv nou, paske goumen n ap fè a se pou yo. Petèt moun yo poko sòti, lè n di moun yo ann sòti, yo fè moun yo kwè se bandi nou ye, yo fè moun yo kwè se gang nou ye. Se sa k fè lè n di pèp sa ann avan, ou wè l on ti jan retisan. N ap fè batay mantal la, n ap moutre pèp la reyalite a. Lè pèp sa a fin pare, lè n ap di pèp sa a devan, pèp sa a gen pou l swiv nou. Paske nou p ap kite pitit nou, nou p ap kite jenerasyon k ap vin dèyè a viv nan eta sa a. Men li. Ki avni timoun yo? Ki avni timoun sa yo? Ki avni yo? Hein? Ki avni moun sa yo? Ki avni jenn fanm, jenn gason ki gen nan katye sa yo? Ki avni yo? Men, ki avni? Men kòman, men kòman, men kòman, men kòman timoun anndan Site Solèy ap viv? Ki avni l? Ok, e pou lemond antye wè sa. Konbyen nan nou politisyen yo janm vin fè lemond antye wè sa? Nan akò, m ta renmen poze yon kesyon, nan akò nou t ap siyen an. Lè n te chita anndan otèl la, nou t ap bwè gwo chanpay. Lè n te chita anndan otèl la, nou t ap manje bon manje. Nan akò nou t ap siyen an, èske n te wè pèp sa a nan akò a? Èske pèp sa a nan akò sa a jodi a la? Se poutèt sa, nenpòt fason, goumen. Goumen n ap fè a l plis ke yon senp goumen, kòmsi depa yon premye minis. Goumen n ap fè a l plis ke yon senp goumen, n ap mande jistis pou prezidan. Non. N ap fè yon goumen pou n libere tout yon pèp anba grif nèg ki rele tèt yo boujwa. N ap fè yon goumen pou n libere yon pèp anba grif nèg ki rele tèt yo politisyen. M pa kwè André Michel te wè sa nan akò pa w la. Èske w wè sa? Èske nou wè sa nan akò a? Hein? Akò pa nou an. Men sa, èske nou wè pèp sa a ladan l? Èske nou wè pèp sa a nan akò a? M pa kwè. Nou pa wè pèp sa a nan akò a. Epi jounen jodi a nou pa konn akò sa. Paske batay pou libere peyi sa a nou di l ap long, men kanmenm n ap rive.